qu'on appelle Haïti This country called Haiti a souffert comme pas possible. Suffered like never any other country suffered. En moins d'une, deux, trois années, In less than 2, 3 years, des calamités de tout genre calamity of all types frappent une telle nation. Fell upon this nation. Il faut se demander pourquoi. You have to wonder, why is that so? Pourquoi? Why? Et en priant le Seigneur, And when I prayed to the Lord, après 2010, lorsque j'ai vu la calamité frapper Haïti, after 2010, when I saw the calamity hitting j'ai Haiti, dit à Dieu, mais pourquoi? I asked the Lord, why? Je ne connaissais personne. I did not know anyone from connaissais pas there. d'Haïtien. I did not know any person from Et mon Haiti. autre église en Côte d'Ivoire, We have our church in Côte on a d'Ivoire. fait une offrande. We did an offering. On ne savait même pas à qui donner. And we did not even know who to send the offering to. Et pendant plusieurs mois, on a commencé à prier pour Haïti. And for several months, we began to pray for Haiti. On a dit, il y a un trésor dans cette nation. And we said, there's a treasure in this Quelque nation. chose pour le monde. There is something in this nation for Quelque the world. chose pour les nations. Something in this nation for the nations. C'est la raison pour laquelle, That's the reason oint why. du Saint-Esprit, Anointed by the Holy Spirit. J'ai approché mon ami le pasteur Yvan Castanou. I went to Pastor Ivan Castano, my friend. Par lui, j'ai rencontré le pasteur Greg. Through him, I met Pastor Greg. Et quand j'ai écouté, And when I listened, j'ai dit à Yvan, I told Ivan la vision que j'ai dans mon cœur, that the vision I have in my heart nous allons connecter avec cet homme. Is to connect with this man. Je crois que Dieu lui a parlé. I believe the Lord has spoken to Et him. nous irons en Haïti. And we'll go to Haiti. Comme nous sommes partis en Centrafrique, Just like we went to the Republic of une Central Africa. campagne prophétique. A prophetic campaign will be held. Ça sera une croisade inhabituelle. It will be an unusual Parce qu'elle crusade vient because pour que Haïti entre dans sa destinée. It's coming to enable Haiti to enter its destiny. Alléluia. Il ne s'agira pas seulement It's not just about de gagner des âmes à Jésus. Winning souls unto Jesus. Là, les hommes de Dieu le font. The men of God are already doing On this. va ajouter aussi. We'll also add some more. Mais Haïti But Haiti ne va pas se développer pour elle seule. Will not be developed for Haiti alone. Vous avez souffert You've suffered pour consoler d'autres nations. To comfort other nations. Vous avez été abandonnés You've been abandoned parce qu'il y a des milliards d'hommes sur la terre qui souffrent ce que vous avez souffert. Because there are billions of people on earth suffering with what you Et suffered. Dieu va vous consoler And God will comfort you afin que vous soyez des instruments de consolation. That you can be instrument to comfort others. Votre destinée Your destiny est plus grande que votre île. Is greater than your pain. Elle vient en Amérique, It comes en from Afrique, America, from vers Africa, toutes les nations. Towards all the Et nations. vous You'll be qui êtes blessed. présents dans la salle, And you here in this écoutez, place, listen. ça ne sera pas une autre génération. It will not be for another generation. Ça sera avec toi. It will be done with you. Votre vie, Your lives, votre ministère, your ministry. dans les temps qui viennent, In the coming days, les choses vont changer. Things are going to change. J'ai aimé la prophétie du Père spirituel. I love the prophecy of the spiritual father. Il a dit, il a entendu un mot. He said he heard a word. Superabondance. Superabundance. Amen. Amen. Si vous demandez à tous les frères avec qui je suis venu, If you ask all the brothers with whom I've come, notre thème cette année, the theme of our year c'est la superabondance. Is superabundance. Alléluia. Hallelujah. Si vous allez sur mon site internet, If you go on my internet site, notre thème our theme, et le message même que j'ai donné, and even the message I preached on, c'est le message que j'explique, c'est pour la superabondance. Is the message which is entitled Alors, Superabundance. lorsqu'il a dit, il a entendu superabondance, When he said that he heard the word superabundance, je dis, il y a quelque chose de très prophétique I was dans like, there's l'atmosphère. something prophetic about to happen. Ce n'est pas la prochaine génération. It could happen with the next generation. C'est avec toi. It's going to happen with you. Vos vies seront changées, Your lives will be bouleversées dans tous les domaines. In every field. Dans le domaine ministériel, In the ministry field. dans le domaine des affaires, In the business field. dans l'économie, In economy. le domaine médical. In the medical field. Plusieurs seront investis d'une sagesse surnaturelle, Many will have a supernatural d'une grâce wisdom. surnaturelle. Supernatural grace. En un rien de temps, In a short while. les années où le diable a pillé cette nation, The years in which the devil looted où this le nation. dragon a volé, Where the dragon stole. toutes ces choses vous seront restituées All these things sept fois. will be given back to you sevenfold. En moins de 30 ans, In less than 30 years. en moins de 30 ans, In less than 30 de years. 2020 jusqu'à 2030, From 2020 to 2030. cette nation va connaître un renversement total. This nation will be transformed De 2020 from 2020 jusqu'à to 2030, 2030. la nation qui était considérée la dernière The nation that was considered the last va recommencer à gravir will les marches. start going up. En 2030, In 2030. en 2030, In 2030. Haïti Haiti deviendra. seras une des plus puissantes nations You become one of the powerful dans le plan nations spirituel. Spiritually. Mais maintenant, And now, une génération d'hommes et de femmes est en train de se lever. A generation of women and men are rising. Et en début 2018, In the beginning of toute 2018, une armée d'hommes, de femmes de Dieu, an army of women de and men of prophètes. God, prophets, Nous viendrons depuis la Côte d'Ivoire. Who come from Ivory Coast, Avec vous ici à Tabernacle of with Glory. you from Tabernacle of Toutes Glory, les personnes qui entendent le son de ma all voix the people hearing the et sound qui of my sentent voice, que c'est un appel de Dieu. Feeling that this is a calling from God. Nous allons nous unir main dans la main. We unite hand in hand Lancer un mouvement d'intercession mondiale. And launch a worldly movement for intercession. Pour aller sur le site www.inhaiti.net. You can go to this site, www.inhaiti.net. Nous allons commencer des séries de prières et d'intercession. We'll start series of prayers and intercessions. Et en début janvier, In the beginning of January, un ensemble de missionnaires, une vague a wave of va missionaries descendre sur Haïti. Will go down on Haiti. Toutes nos équipes, All our teams, depuis le Canada, right from Canada, la France. France. C'est pourquoi la délégation a diminué, mais je suis venu avec une forte délégation. I came with a great delegation. Pas simplement pour venir prêcher, We're not just gonna come mais to parce que je preach. Savais que cette conférence But I knew that this conference inaugurait quelque chose de nouveau. Would launch something new. Et je bénis Dieu And I pour la bless prière the qui a Lord été faite. For the prayer that was made here. C'est dans la même dynamique. It's in the same dynamic. Quelque chose est sur le point de se produire. Something is about to happen. Tu dois être un acteur de ce You mouvement. have to be part of this movement. Inhaiti.net, In Haiti.net. Informe-toi de toutes choses. Go there and inform yourself about everything. Comment tu peux te joindre. How you can join. Si vous êtes ici à Miami, If you're here in Miami, approchez-vous. Come close. Le pasteur a délégué des hommes de Dieu Pastor has delegated men of God qui vont tout coordonner à partir d'ici. Who are going to coordinate everything from here. À Montréal, In Montreal, au Canada, où on a une forte mission. In Canada, we have a great mission. Nous allons mener les coordinations. We're going to hold the Le pasteur coordination. Yvan à partir de la France. Pastor Ivan is going to do the same Avec from nous. France with us. Nous, nous allons mobiliser aussi mon ministère à partir de toute l'Afrique. My ministry is going to mobilize the whole of Parce Africa qu'il also. S'agit du réveil des peuples noirs. This is all about the revival of the blacks. Et nous allons mobiliser. And we're going to mobilize Et nous viendrons par centaines, ourselves and come in our hundreds, oints de Dieu, anointed by prier God. Avec nos frères haïtiens, Pray with our brothers from Haiti, invoquant le Seigneur invoking the Lord et déclarant prophétiquement and declaring prophetically que la lumière s'est levée. The light has risen. Que Dieu vous bénisse May abondamment. God bless you Que la abundantly. Faveur divine soit avec vous. May God's divine favor be with you. Nous avons un stand dressé We have a stand outside pour toute information. For every information you Nous voulons need. Lever nos mains Want to lift up our hands Et prier. And pray Et déclarer and declare la paix de Dieu. The peace of Et la God. Lumière se lève And the light is rising à partir de Haïti. From Haiti. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Élevons nos voix et parlons. Let's lift up our voice and speak. Tu as la bouche du prophète. You have the mouth of the Déclare. prophet. Declare. Ne prie pas, mais parle. Don't pray. Speak. Annonce. Announce and proclaim. Annonce. Proclaim. L'onction du prophète est sur ta The langue. Anointing of the prophet is on your tongue. Ce que tu dis arrive. What you say is gonna Alors be parle par accomplished. l'esprit. So speak by the Bénis ce Spirit. programme. Bless this program. Prophétise Prophesy. une nouvelle dimension pour A new Haïti. dimension for Un Haiti. Autre niveau. Another level. Haïti entre dans sa destinée. Haiti is entering its Reda baba destiny. shere bara la kota ribobosh. Praide glorianda brede shiri mara la sotari da brede saravara la kendere de brosh. Raide glorianda brada shere bara la kindere de bres. Rumba ta baba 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 shendere de braiskin. La nation où il y a eu des larmes, où il y a eu des pleurs, où il y a eu la destruction, The nation where there were tears, destruction devient une and lumière tears pour les nations. Becomes now a light for the Haïti, tu es nations. une lumière pour les Haïti, nations. you are a light for the Haïti, tu es nations. une lumière pour les nations. Haïti, you are a light for the Au travers nations. de toi, Through you, les années d'humiliation sont oubliées. The years of humiliation Les are années de forgotten. Rejet sont oubliées. The year of rejection Et are une forgotten. gloire, la gloire de Dieu se And lève. the glory of God is La gloire rising. de Dieu se lève. The glory of God La is gloire rising. de Dieu se The glory of lève. God is rising. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Acclame le roi des rois. Put your hands together unto the King. Amen. Alléluia. Acclame Jésus. Clap for Jesus. Amen. Amen. Le pasteur Greg me disait que depuis 20 ans, Pastor Greg was telling me for 20 years now, il y a un mouvement de réveil there's been a revival qui a commencé movement dans cette nation. That began in this nation. Alléluia. Amen. Et vous voyez des frères And you see brothers qui viennent totalement d'un autre pays, that come from other countries, tout aussi pauvres, just as poor, Qui transportent un message carrying a message pour Haïti. For Haiti. Lorsqu'on a des prophètes locaux, When we have local prophets, on ne les écoute pas souvent. We often don't listen to them. Et quelqu'un qui vient de loin But someone who comes from far, pour dire que ce pays est choisi par Dieu. When he comes and says that this country has been chosen by God, Lorsque le diable when the devil a fait massacrer tous les enfants à la naissance de Moïse, killed all the children when Moses was born, c'est parce qu'il savait he did that because he qu'il y knew avait quelqu'un qui transportait un destin that there was particulier. Someone who carried a particular destiny. Lorsque Jésus est venu, When Jesus came, Satan Satan a fait massacrer tous les enfants. Killed also all the children. Lorsque vous remarquez que le diable s'acharne contre un peuple, contre une région, When you see that Satan is hell bent against a nation c'est and a parce region, qu'il y a un message, il y a une valeur, il y a quelque chose d'important que ce peuple, que ces hommes transportent. Hallelujah, because there's something important that these people carry. Et Haïti porte une grande destinée. And Haiti carries a great destiny. Le premier pays, la première nation noire à vivre l'indépendance. The first black nation to obtain its independence. Satan s'acharne contre Haïti Satan is hell bent against Haiti à cause de ce grand destin. Because of this great destiny. Parce que ce pays transporte une lumière pour les peuples noirs. Because this country carries a light for the blacks. Toutes les nations All nations, qui, malgré leur richesse, despite their wealth, souffrent de la famine, de la faim, de la destruction, de la misère. Despite their wealth, they suffer from famine, destruction, pays misery. Qu'on appelle Haïti This country called Haiti a souffert comme pas possible. Suffered like never no other country suffered. En moins d'une, deux, trois années, In less than 2, 3 years, des calamités de tout genre calamity of all types frappent une telle nation. Fell upon this nation. Il faut se demander pourquoi. You have to wonder, why is that so? Pourquoi? Why? Et en priant le Seigneur, And when I prayed to the Lord, après 2010, lorsque j'ai vu la calamité frapper Haïti, after 2010, when I saw the calamity hitting j'ai Haiti, dit à Dieu, mais pourquoi? I asked the Lord, why? Je ne connaissais personne. I did not know anyone from connaissais pas there. d'Haïtien. I did not know any person from Et mon Haiti. autre église en Côte d'Ivoire, We have our church in Côte on a d'Ivoire. fait une offrande. We did an offering. On ne savait même pas à qui donner. And we did not even know who to send the offering to. Et pendant plusieurs mois, on a commencé à prier pour Haïti. And for several months, we began to pray for Haiti. On a dit, il y a un trésor dans cette nation. And we said, there's a treasure in this Quelque nation. chose pour le monde. There is something in this nation for Quelque the world. chose pour les nations. Something in this nation for the nations. C'est la raison pour laquelle, That's the reason oint du why. Saint-Esprit, Anointed by the Holy Spirit. j'ai approché mon ami le pasteur Yvan Castanou. I went to Pastor Ivan Castano, my friend. Par lui, j'ai rencontré le pasteur Greg. Through him, I met Pastor Greg. Et quand j'ai écouté, And when I listened, j'ai dit à Yvan, I told Ivan la vision que j'ai dans mon cœur, that the vision I have in my heart nous allons connecter avec cet homme. is to connect with this man. Je crois que Dieu lui a parlé. I believe the Lord has spoken to Et him. nous irons en Haïti. And we'll go to Haiti. Comme nous sommes partis en Centrafrique. Just like we went to the Republic of Une Central Africa. campagne prophétique. A prophetic campaign will be held. Ça sera une croisade inhabituelle. It will be an unusual Parce qu'elle crusade. vient Because pour que Haïti entre dans sa destinée. it's coming to enable Haiti to enter its destiny. Alléluia. Il ne s'agira pas seulement It's not just about de gagner des âmes à Jésus. winning souls unto Jesus. Là, les hommes de Dieu le font. The men of God are already doing On this. va ajouter aussi. We'll also add some more. Mais Haïti But Haiti ne va pas se développer pour elle seule. will not be developed for Haiti alone. Vous avez souffert You've suffered pour consoler d'autres nations. to comfort other nations. Vous avez été abandonnés You've been abandoned parce qu'il y a des milliards d'hommes sur la terre qui souffrent ce que vous avez souffert. Because there are billions of people on earth suffering with what you Et suffered. Dieu va vous consoler And God will comfort you afin que vous soyez des instruments de consolation. that you can be instrument to comfort others. Votre destinée Your destiny est plus grande que votre île. is greater than your Elle pain. vient en Amérique, It comes en from Afrique, America, from vers Africa, toutes les nations. towards all the Et nations. vous You'll be qui êtes blessed. présents dans la salle, And you here in this écoutez, place, listen. ça ne sera pas une autre génération. It will not be for another generation. Ça sera avec toi. It will be done with you. Votre vie, Your lives, votre ministère, your ministry. dans les temps qui viennent, In the coming days, les choses vont changer. things are going to change. J'ai aimé la prophétie du Père spirituel. I love the prophecy of the spiritual father. Il a dit, il a entendu un mot. He said he heard a word. Superabondance. Superabundance. Amen. Amen. Si vous demandez à tous les frères avec qui je suis venu, If you ask all the brothers with whom I've come, notre thème cette année, the theme of our year c'est la superabondance. is superabundance. Alléluia. Hallelujah. Si vous allez sur mon site internet, If you go on my internet site, notre thème our theme, et le message même que j'ai donné, and even the message I preached on, c'est le message que j'explique, c'est pour la superabondance. is the message which is entitled Superabundance. Alors, lorsqu'il a dit, il a entendu superabondance, When he said that he heard the word superabundance, je dis, il y a quelque chose de très prophétique I was dans like, there's l'atmosphère. something prophetic about to happen. Ce n'est pas la prochaine génération. It could happen with the next generation. C'est avec toi. It's going to happen with you. Vos vies seront changées, Your lives will be bouleversées transformed dans tous les domaines. in every field. Dans le domaine ministériel, In the ministry field, dans le domaine des affaires, in the business field, dans l'économie, in economy, le domaine médical. in the medical field. Plusieurs seront investis d'une sagesse surnaturelle, Many will have a supernatural d'une grâce wisdom, surnaturelle. supernatural grace. En un rien de temps, In a short while, les années où le diable a pillé cette nation, the years in which the devil looted où this le nation, dragon a volé, where the dragon stole, toutes ces choses vous seront restituées all these things sept fois. will be given back to you sevenfold. En moins de 30 ans, In less than 30 years. en moins de 30 ans, In less than 30 de years. 2020 jusqu'à 2030, From 2020 to 2030, cette nation va connaître un renversement total. This nation will be transformed De 2020 from 2020 jusqu'à to 2030. 2030. La nation qui était considérée la dernière The nation that was considered the last va recommencer à gravir will les marches. start going up. En 2030, In 2030, en 2030, in 2030, Haïti Haiti deviendra une des plus puissantes nations will become one of the powerful dans le plan nations spirituel. spiritually. Mais maintenant, And now, une génération d'hommes et de femmes est en train de se lever. A generation of women and men are rising. Et en début 2018, In the beginning of toute 2018, une armée d'hommes, de femmes de Dieu, an army of women de and men prophètes, of God, prophets, nous viendrons depuis la Côte d'Ivoire. will come from Ivory Coast. Avec vous ici à Tabernacle of With Glory. you from Tabernacle of Toutes Glory. les personnes qui entendent le son de ma All voix the people hearing the sound et qui of my sentent voice, que c'est un appel de Dieu. feeling that this is a calling from God. Nous allons nous unir main dans la main. We will unite hand in hand. Lancer un mouvement d'intercession mondiale. And launch a worldly movement for intercession. Pour aller sur le site www.inhaiti.net. You can go to this site, www.inhaiti.net. Nous allons commencer des séries de prières et d'intercession. We'll start series of prayers and intercessions. Et en début janvier, And the beginning of January, un ensemble de missionnaires, une vague a wave of missionaries va descendre sur Haïti. will go down on Haiti. Toutes nos équipes, All our teams, depuis le Canada, right from Canada, la France. France. C'est pourquoi la délégation a diminué, mais je suis venu avec une forte délégation. I came with a great delegation. Pas simplement pour venir prêcher, Not just we're not just gonna come mais to parce que je preach, savais que cette conférence but I knew that this conference inaugurait quelque chose de nouveau. would launch something new. Et je bénis Dieu And I pour la bless prière the qui a Lord été faite. for the prayer that was made here. C'est dans la même dynamique. It's in the same dynamic. Quelque chose est sur le point de se produire. Something is about to happen. Tu dois être un acteur de ce You mouvement. have to be part of this movement. Inhaiti.net. Inhaiti.net. Informe-toi de toutes choses. Go there and inform yourself about everything. Comment tu peux te joindre. How you can join. Si vous êtes ici à Miami, If you're here in Miami, approchez-vous. Come close. Le pasteur a délégué des hommes de Dieu Pastor has delegated men of God qui vont tout coordonner à partir d'ici. who are going to coordinate everything from here. À Montréal, In Montreal, au Canada, où on a une forte mission. In Canada, we have a great mission. Nous allons mener les coordinations. We're going to hold the Le pasteur coordination. Yvan à partir de la France. Pastor Ivan is going to do the same Avec from nous. France with us. Nous, nous allons mobiliser aussi mon ministère à partir de toute l'Afrique. My ministry is going to mobilize the whole of Parce Africa qu'il also. s'agit du réveil des peuples noirs. This is all about the revival of the blacks. Et nous allons mobiliser. And we're going to mobilize Et nous viendrons par centaines, ourselves and come in our hundreds, oints de Dieu, anointed by prier God, avec nos frères haïtiens, pray with our brothers from Haiti, invoquant le Seigneur invoking the et Lord déclarant prophétiquement and declaring prophetically que la lumière s'est levée. The light has risen. Que Dieu vous bénisse May abondamment. God bless you Que la abundantly. faveur divine soit avec vous. May God's divine favor be with you. Nous avons un stand dressé We have a stand outside pour toute information. for every information you Nous voulons need. lever nos mains Want to lift up our hands et prier and pray et déclarer and declare la paix de Dieu. The peace of Et la God. lumière se lève And the light is rising à partir de Haïti. from Haiti. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Élevons nos voix et parlons. Let's lift up our voice and speak. Tu as la bouche du prophète. You have the mouth of the Déclare. prophet. Declare. Ne prie pas, mais parle. Don't pray. Annonce. Speak. Announce and proclaim. Annonce. Proclaim. L'onction du prophète est sur ta The langue. anointing of the prophet is on your tongue. Ce que tu dis arrive. What you say is going to Alors be parle par accomplished. l'esprit. So speak by the Bénis ce Spirit. programme. Bless this program. Prophétise Prophesy. une nouvelle dimension pour A new Haïti. dimension for Un Haiti. autre niveau. Another level. Haïti entre. sa destine. How it is entering its Renda baba shere destiny. bara la kota ribobosh. Praide glorianda brede shiri mara la sotari da brede saravara la kendere de brosh. Raide glorianda brada shere bara la kindere de bres. Rumba da baba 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 shendere de braiskin. La nation où il y a eu des larmes, où il y a eu des pleurs, où il y a eu la destruction, The nation where there were tears, devient destruction une and lumière tears pour les nations. Becomes now a light for the Haïti, tu es nations. une lumière pour les nations. Haiti, you are a light for the Haïti, tu es nations. une lumière pour les nations. Haiti, you are a light for the Au travers nations. de toi, Through you, les années d'humiliation sont oubliées. The years of humiliation Les are années de forgotten. Rejet sont oubliées. The year of rejection Et are une forgotten. gloire, la gloire de Dieu And s'élève. the glory of God is La gloire rising. de Dieu s'élève. The glory of God La is gloire rising. de Dieu The glory of s'élève. God is rising. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Acclame le roi des rois. Put your hands together unto the King. Amen.